Bonjou, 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 bonjou tout moun, kijan nou ye la? Jodi a 2 janvye wi. Yes, nou wè li. So maten an nou leve nou di Bondye mèsi. Mete ti souri a nan figi nou. Li te ka pli mal, bagay yo te ka pli mal, men Bondye fè nou gras. Fredi a rèd bò kote m lan zanmi m yo, fanmi m yo. Fredi a rèd! Oh my God! Antoulèka, pase yon bon jounen. Kenbe ti souri a. Pwoblèm yo rèd vre, men pwoblèm yo te ka pli mal. An nou di Bondye mèsi fè nou gras, yo pa pli grav ke sa. Ou konprann? Ou sou 2 pye w, 2 men w ap balanse, tout kò w ka mache, ou ka souke kò w. Bagay yo pa mal, di Bondye mèsi. Fè sa w gen pou w fè. Batay pou sa w bezwen. Depi w batay pou li w ap jwenn li. Men se konsa tou wè may travay la, may travay m ka gen, m kapab touche vandredi. Men si m kouche sou kabann nan, kote m pral jwenn lajan sa pou m touche vandredi? Tout sa w bezwen, leve, al chèche l. Pa kite okenn moun ap rablabla nan zòrèy ou, enpeche w al chèche sa w vle, sa w bezwen, sa w anvi. Mennen ti souri a nan figi w. Ri! Wè tout dan jòn mwen yo deyò. M ri paske m kontan. M wè jodi a, jodi a 2 janvye 2020. Antoulèka zanmi m yo pase yon bon jounen nan non Jezi. Alright? See you! One love everyone, always one love. Se Queen Esther.